Pow! Creole Boys, nou lage ankò avèk lòt videyo. Bon, m ap remèsye nou menm ki te subscribe avèk chanèl la. E nou menm ki poko subscribe, mwen mande nou pou nou subscribe paske Creole Boys lage yon nouvo, nouvo, nouvo klèb pou Donald Guerrier. Donald Guerrier ki pa t gen klèb, e nou konnen l deja, misye te pase kèlke tan an Ayiti, ke l pa t gen klèb. Ebyen, nouvo klèb, nouvo ekip pou Donald Guerrier, e apre l te fè yon ti tan an Ayiti, ebyen, market transfer konfime ke jodi a menm, ok, 3 dawout, Donald Guerrier siyen avèk yon ekip ki rele Neftchi Bakou FC nan peyi Azèbadjan. Ebyen, Donald Guerrier ki te bay yon entèvyou ki te di poukisa ke li kite ekip li a. Mwen te gen yon videyo pou m te fè sou sa, men mwen pa t gen chans fè l. Ebyen, kounye a la Donald Guerrier ap jwe nan yon ekip ki rele Neftchi Bakou nan peyi Azèbadjan, yon klèb de premyè divizyon. E klèb sa fè 12 ane nan premyè divizyon. Ebyen, jodi a menm, 3 dawout 2019, Donald Guerrier siyen avèk Neftchi Bakou. Epi, si nou sonje dènye videyo m te lage avèk moun ki pi chè an, ki te nan Gold Cup la avèk ekip Ayiti an, nou te wè ke kòman bagay yo te ye. Ebyen la, n ap gade jodi 3 dawout sa a, 2019, Donald Guerrier gen yon ti bagay anplis. Paske market transfer te ripòte ke jwè a pran yon ti bagay anplis, e evidableman, jwè a pran yon ti bagay anplis. Ebyen, fee, w ap wè market transfer pa bay fee an. Sa vle di ke se yon free transfer. Free transfer, sa vle di ke klèb lan, jwè an pa gen klèb, li siyen avèk klèb li vle, san pwoblèm. Ebyen, enfòmasyon sa nou pa fè li, nou pa bay li, e se ke, verifye l sou markettransfer.com, e mwen panse ke se sa k ap ban nou plis satisfaksyon. Ebyen, pa bliye pou nou subscribe and share avèk chanèl la. Mwen renmen nou anpil, m p ap kenbe nou, m ale.